nan di m di w, Salut mon amour. Mwen fè mesaj sa pase jis pou m di w jan m renmen w. Bebe, ou se tout sa m pa anvi pèdi, m pa santi m ap viv si m pa bò kote w. Chak segond k ap pase, ou fè m vin pi renmen w plis. Cheri, ou se kè kontan m. Mwen renmen w san mank. Mwen renmen w san mank, nan ou menm, mwen jwenn tout afeksyon ke m t ap chèche. Lè w tande yon mesaj konsa, brother, kiyès ki voye l pou ou, man? Mennaj mwen. Mennaj ou. Kijan mennaj ou a rele? Jenny. Jenny. Ok. Pa gen pwoblèm. M pral mete Jenny sou liy nan pou ou. Ou sure se li menm baz mwen? Paske m pa vle w twonpe non, konnen lapenn yon gason se pou tout gason. Mete l. Mete l? Ou sure? Ou pa gen anyen a kache? Mete l non. Ok. Pa gen pwoblèm. Non. Pa gen pwoblèm. Ou tonbe nan pwoblèm, pa di mwen non papa. Paske m te vle ede w. Alo? Madam li di se Jenny ki voye mesaj la pou li. Alo? Alo? Wi, alo. Jenny, n ap tande w wi. Alo. M pèdi pawòl. Oh mon Dieu. M pèdi pawòl, tout pawòl mwen vole. Ou pa t panse misye te fidèl nan relasyon an? Wi, se mwen menm, se Jenny sa, baby. Ou fè prèv de lanmou an vre. M te jis vle pase tès lan, e vrèman vre, ou pwouve m ke w fidèl. E pou sa, n ap fete byen demen si Dye ve. Oh, demen se n ap fete? M kontan. N ap fete byen demen si Dye ve. M kòmanse di baby a joyeux anniversaire paske non sèlman li fè prèv damou, li fè prèv fidelite l. Waw, cheri ou pran kè m nèt baby. I love you. Oh waw. N ap viv menm kote? N ap viv menm kote? Di moun sa, di moun sa sispann. Non, nou pa viv menm kote. N ap viv a distans. Di moun nan se pa, di moun nan fè yon ti bri an, ke l pa fè twòp bri, Doudou. Ou nan yon emisyon, lemond antye ap tande w la. Ou gen 500, ou gen 600 moun k ap tande w sou TikTok lan la. Baz nan emisyon ye, baz, ou manke nan kouri, frè m. Ou manke nan kouri, papa. E mwen menm, baz, si w pa t fidèl, m t ap brase zen. M t ap brase zen, si w pa t fidèl, baz. Ou fidèl. Oh, ok. Ebyen, kisa w ap di madanm ou menm pou mesaj sa, brother? M ap di l mèsi kanmenm. M pa gen pwoblèm avèk sa l fè a, non. Se devwa l pou l fè l. Se devwa l pou l pase w tès fidelite a. Yeah. Ok. Men li di w li renmen w, men ou pa di l ou renmen l non, men. Oh, li gentan konn sa deja. Ben, di li a lantèn, men, pou lemond antye tande l. Baby, deja ou gentan konn tout sa m vle pou ou, tout sa k nan kè m pou ou li. Ou konnen m renmen w anpil tou. Ah, ok, ou pa nou pran la, nou pran. Mwen renmen w tou, baby.